Mezanmi moun mwen yo, nou antre lakay ou avèk yon resèt. Nou te griye pistach la deja, nou te mete l nan fou a, li te griye nan fou a, li griye nan founo a, nou mete l, li griye nòmal, ok. Ou pa bezwen pran chodyè pou griye pistach ou non, depi w gen fou lakay ou, annik mete l 15 minit, epi tou pistach ou prè. Men kòman pistach mwen soti, ok. Kounye a nou pral prepare yon tablèt pistach. Wè, w ap wè la nou gen lèt, nou gen sik, nou gen poud kanèl, nou gen sitwon, nou gen jenjanm, nou gen ane etwale, nou gen kanèl, nou gen esans vaniy, nou gen esans nòmal, ok. Nou pral prepare yon tablèt pistach vrèman bon. Zanmi YouTube, Facebook, Instagram, ede m, sipòte m nan travay la. Toujou kite yon kòmantè kote w ap gade videyo a, epi tou Bondye li menm l ap beni w. Ede nou travay, n ap avanse, ok. Nou pral travay ansanm, nou pral fè tablèt la la. Now, ok, nou gen yon vè lèt la, nou pral mete lèt la, ok. Nou pral mete lèt. Chodyè a nan dife, n ap mete lèt la. N ap ajoute poud lèt ladan l, ok. Kanèl la tou lave, ane etwale tou lave, n ap mete kanèl. Nou met kanèl, nou met ane etwale. Ajoute sik. N ap ajoute sik la, ok. Ok, n ap graje jenjanm nan la, sa se jenjanm nan n ap graje. Nou wè la, n ap prepare l la, n ap graje jenjanm. N ap graje yon sitwon la pou n ka mete yon ti zès sitwon ladan l k ap ba l yon bon ti sant. Ok, la nou wè kòman, wè, li konnen lèt la, nou pral mete, nou pral ajoute zès sitwon an, n ap mete jenjanm nan aprè, ok. Zès sitwon an kounye a, aprè n ap met jenjanm nan. Ti poud kanèl. Ap bouyi la. Ti sèl. Manke bliye met sèl la. Ok, nou pral met jenjanm nan kounye a. Nou pa t dwe met jenjanm nan avan pou l pa t fè lèt la tounen. N ap ajoute jenjanm nan. N ap bwase l la, n ap bwase l la, ok. Ok, n ap byen bwase sik la la. Sik la ap byen bouyi, apre sa pou n kapab mete pistach la ladan l, ok. Se konsa pou n prepare tablèt pistach lakay nou. Nou pral ajoute pistach la kounye a, ajoute pistach la. Kòman l ye la, l ap konsonmen la, ok. Nou desann volim dife a la pou l ka pran koulè. Apre sa pou n kapab ale tire l. Wè plato a, plato a blanchi, tire tout sa k pa bon yo kounye a, n ap kite l konsonmen. Wi, n ap ajoute yon ti esans vaniy ladan l. Ti esans koulè ladan l, ok, sa bon. Ok, men kòman li kouche la, ou wè yo. Kòman tablèt yo sòti. Quel lieu de rencontre? Moi, je vais aller rencontrer cet homme. Tu es folle, maman. Tu sais, quand il te verra... Pas de scandale, je t'en prie. Toi, tu te rends compte de tout ce que j'ai fait pour que tu obtiennes... Rezilta final. Ok, rezilta final, nou pral mete l nan bòl. Mete l nan ti bòl la pou mouch pa tonbe ladan l. Donk, lè w ap fè l pou manje, ou pa bezwen met anpil sik. Ou wè nou pa fè l anpil sik, sa vle di nou pa bezwen pil sik ladan l. Konprann, lè se bagay machann, bon, sa se yon lòt bagay. Sa se pou nou manje, w ap wè nou fè l mwens sik, e sa k fè w wè l soti konsa. Mèsi anpil, tchaw tchaw, pou yon pi bèl videyo konsa, pou ka manje yon ti tablèt konsa lakay ou. Mèsi, tchaw tchaw, pou lòt videyo, babay.